la résurrection, la vie. Nul ne vient au Père que par moi. D'après Jean 14, verset 6. Se sa ki enpòtan. Èske w konn istwa Santene a? Wi, ap vini la. Santene. E de kesyon n ap poze mwen. Ou konn istwa? E pale m, fò w eksplike m istwa Santene a. Santene a? Santene a, li te rankontre a Jezi. Li te gen Non, avan sa, avan sa. Li te gen, non, tande byen. Avan l kontre a Jezi. Kounye la m pa gen Bib egzak nan men m. Sa di w pa konn istwa a. Non, tande, non, tande byen, tande byen. Mwen konn enpe, mwen konn enpe. Men Jezi Kris, se le Senyè e Dye e Sovè di mond, la limyè di mond. Ok, ban m di w byen, istwa Santene a, Santene a se yon jeneral ki te gen 100 òm sou kont li l ap bay direksyon. E se te yon nèg, lè yon nèg gen yon brigad de 100 nèg, li fè tout bagay. Wè, l fè tout bagay. Men talè, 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 talè. Wè, Santene a gon jou, yo voye l, yo voye disip yo al priye a Santene a. Jwif yo fache, yo di non, pa gen anyen. Yo pa pran l. Pa kont, lè y al priye a Santene a, lè y al priye a Santene a, Santene a resevwa. Sa di ke ou menm, ou pa ka di entèl pa fè tèl bagay, ou pa konn anyen. Jodi a la, wè, jodi a, talè, talè, anperè, m pa koupe. Wè jodi a, wè jodi a, jodi a, jodi a, se pa ou menm k avèk sak nan men w k ap vin pale de Jezi, Jezi, Jezi ki pral gen pou bay. Dabò nou menm wayòm pa nou an e la l ye. Se sa ke nou travay pou la a. Nou travay pou la a, n ap fè rebwazman, n ap fè rebwazman, nou pral fè lekòl, n ap bati, bati konsepsyèl yo pou nou sispann. Di frè a pou nou. M di l sa deja. Di frè a pou nou, moman an pa favorab. Se yon pwovokasyon ke ou vin fè avèk vodou a. Poukisa? Nou vin la a jodi a, nou se yon gwoup moun ki vini asèmante. Asèmante pou nou genyen yon rejis legal de Leta ayisyen. Men nou konprann trè mal. Ou vin la a pou vin preche Jezi lan mitan nou menm, nou tout se vodouyizan. Nou pa gen pwoblèm avè w k ap preche, men w pa gen dwa sa a pou w antre lan nou menm pandan ke n ap pale epi ou menm ou vin di nou yon lòt bagay. Mèsi mon frè. Ok, sa vle di ke nou pa vyolan, nou pa de moun ki vyolan, nou pa gen dwa agrese w e nou p ap fè l. Men frè, li pa posib. Ok, li pa posib. Nou pa gen anyen m ap tande. Nou pa gen anyen n ap tande lan men w. E paske nou pa agresif. E paske nou pa agresif ki fè ou kanpe, w ap pale, ou vin, se radote w ap radote la pou nou. Se pa konsa agresyon. Se pa agresyon, e pa konsa talè, e si w pèsiste, w ap wè agresyon an l ap fèt. Se pa konsa agresyon. Y ap gagannen w, y ap pouse w ale. Mèt la vag monchè, nou pa moman pa le moman pa favorab. Si w ale al nan wout ou, al regle lòt afè w. Se ayisyen nou ye frè nou ye monchè. Se ayisyen nou ye monchè. Fò konprann bagay yo mèt la. Pa pouse l, pa pouse l, pa pouse l, pa pouse l. Se frè nou ye. Ou konprann? Pa fè sa. Nou pa frè w nou menm. Ok, al nan wout ou, al regle afè w. Nou pa frè w nou menm. Èske w konn wè vodouyizan antre nan legliz pou nou? Ou pa janm fè sa. Nou gen latolerans. Chache moun kot la, tande. Sa t ap fè a nou konnen l, nou konn sa t ap fè a byen. E nou p ap ka pase. E nou pa, ou pwotestan, e sa p ap ka pase. Sa nou te fè a p ap ka pase. Fòk gen toujou, w ap toujou jwenn sa. Bon, poukisa l pa ale? Sa nou pa fè nou la. Pa ba l pale avè l. Pa ba l pale. Se pa lè n ap ba, nou pa bezwen ba misye pale. Ann ale. Wap la men nou e bat bat. Ann ale. E bat bat nou pa ba l pale avè l.